Dayan, kòman ye cheri? Pa manyen, pa manyen monchè. Non. Kiyès ki Dayan nan? Dayan se mennaj mwen. Mennaj, Dayan? Non, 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 e pa Dayan. Pa konn sa w di la. Oh. Sa e mennaj mwen, apa. Se pa Dayan, Mennaj ou? Se, ou rekonèt Dayan? Yeah, Dayan se mennaj mwen. Mwen konn sa Dayan. Oh, vre cheri, vrèman vre. Se misye m te wè kote m t ap bwè ice cream, monchè, m te mennen w la, m te wè yon moun a Dayan. E te misye, monchè, lè m te al pran w lan. Wi, epi lè m te vini wè kanta ale, e misye m te wè a. Non, m pa Dayan, mwen se Dayan. Aprè w pran pòz ou pa konnen l. Non, mwen pa Dayan. Se Jason, wi. Non, m pa rekonèt ou, Jason. Mwen se Dayana. Pa pase m anba betiz, silvouplè, cheri. Pase m ap chache w depi lontan. Pase ou fè m konnen ke m al tcheke w nan zòn kote nou te rankontre a, cheri, m pa t janm wè w. Men sa k pase, sa k pase, cheri? Se pa Dayan, se pa Dayan, mon frè. Non, sa se Dayan. Non, sa e madanm mwen. Dayan se sè mwen. Madanm mwen. Oh, sa fè lontan. Dayan se sè mwen. Pa fè m sa, Dayan. Dayan se sè mwen. Dayan pa di si se sè mwen. Non, mwen se Dayana, mwen di sa, Dayan se sè m, se sè jimèl mwen. Se nòmal pou twonpe paske nou sanble anpil, anpil, anpil. Non, se pa mwen menm. Twonpe w twonpe w, monchè. Se pa mwen menm. Se avan m te gentan damou, men kounya. Men kounya, si m pa t wè Dayan, m t ap gen gwo pwoblèm la. Men menm m te wè Dayan. Non, se pa mwen menm ki Dayan. Non, mwen pa. Non, monchè, sa e pa mwen ki menm, sa e madanm pa m. Madanm pa vle di m se e pa ou menm ki Dayan nan. Non, se pa mwen menm, se pa mwen ki Dayan nan. Nou te renmen ansanm cheri. Non, nou te damou ansanm cheri. Sa vle di ou te jwenn yon lòt moun kòmsi ou pa renmen m ankò? Ou pa kwè sa m di w la, m konprann. Mezanmi lotrejou mesye a vin la, m pa renmen jan m te pale avè l la non. Kòm li gen nimewo telefòn mwen, m ta swete l rele m ankò. Epi tou ankò, ou konnen, li pa sanble yon move moun. Li vrèman cute. Li vrèman cute men m pa konnen si se menm jan a Jason li ye pou l al vin kraze kè m ankò. M ap ba l yon chans wi. M gen nimewo l. Ban m tèks li. Ban m tèks li m wè si l ka vin la. Kisa m ta di l la? Nèg la cute. Men fò m ba l yon ti min paske m pa ka montre m twò fasil. Men rekonèt Linda. Yeah, m rekonèt Linda. Vwala, m gen yon zanmi m ki ap eksplike m istwa lan. L ap di m ke Dayane t avèk yon mennaj Linda, te mennaj li. Non, Linda, mwen avèk Linda te nan yon relasyon akoz ou konnen Linda se yon moun ki pa gen tan pou mwen, mwen avèk Linda te vin kite, so mwen menm a Dayane te vin rankontre, so Dayane se vrè mennaj mwen. Ah, se pa mwen menm. Se pa bon la sa. Mesye, gade yon tenten mesye. Apa manzè ap banm may mesye. Apa manzè gentan gen yon nèg sou mwen la mesye. Waw. Mesye, wè fanm sa yo vre. Lè w trete yo tankou lò, men se krizokal yo ye. Bay. Oh, son ti telefòn sa vibre lontan la. Oh, bèl ti dam sa, e li k rele m la wi. Text mwen li rele m. Ha, se konsa, anfèt gen espwa kanmenm, kanmenm. Monchè, m pral rele dam nan la, m mande l fè yon ti soti la, epi konn kòman bagay ap mache. Ann chita la. Jan w wè m di w la pitit, m gen bagay pou m di w pitit. Enben ban mwen non, depi talè a ban mwen. Bon, ban m. Fè kè m cho, kè m cho. Men wi, ban m eksplike w. Ou sonje lè m t al lakay ou dènyèman an? Ya, m sonje. Enbyen pitit, sa k pase? Sonje m t ap di w, fi yo rele Dayane nan, li gon sè jimèl. Kounye a la menm epi, kounye a, dènyèman la, sè jimèl la rele m, bon, m te rele l. Mwen jwenn li nan otèl ansanm avèk mennaj Linda a. Sa w di m la? Lòt ti zanmi m nan. Sa vle di fi a gentan ap pran nèg moun nan Amerika la? Kisa w ap bay la? Fi a tèlman pran nèg lòt la nan men l. Linda e deyò l oblije mete l wi. M jwenn li menm nan otèl. Kounye a li vin pran m pou yon pale anpil kòmsi se mwen k ap fè fèzè sou li. Men tout sa m di yo se verite yo ye. M toujou wè l. Ou konprann? M wè l menm, m fè foto l. M voye bay Linda. Paske Linda e zanmi m li ye menm jan ou menm tou. Si w te gon nèg, m t ap fè sa pou ou tou. Men ou rantre tèt, ou rantre bouch ou nan gwo bagay wi. Oh, kòman m ta fè pa rantre? Ou konn mwen menm se djòb FBI m regle. Gade yon fi mesye. E sa w regle wi nan fago w menm. Oh yes, oh yes. Men ou pitit. Kounya la menm, lè m fini, lòt zanmi m nan, bon zanmi m nan, paske m pa ta renmen mete Dayana nan pwoblèm, ou konn Dayana e zanmi m li ye. M renmen Dayana anpil, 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 nou sanse, nou byen anpil, nou leve ansanm. So, m pa vle pou l nan pwoblèm ansanm avèk Linda. Lè nèg la, lè fi a kòmanse pran nèg moun isit, kisa l pral fè ankò? Hello? Hey, hello, bonswa, kòman w ye la cheri? M pa non e ou menm? Ah, mwen trè byen. M tande vwa w la, m on ti jan vrèman kontan, ou konprann? Ok. Epi, m wè w te text mwen plizyè fwa, epi w te rele m, so mwen vrèman apresye sa, ou konprann? Paske dènye moman nou te rankontre, mwen te yon ti jan, m pa konprann. Paske ou pa t tèlman Tanperaman ou pa t tèlman nòmal, but kanmenm, ou konnen, m konn jan tout bagay fonksyone, ou konprann, sa pa t tèlman deranje m. Pa gen pwoblèm, se egzakteman sa k fè m te tèks. Sitou pa t gen anpil Ayisyen nan Fago sa. Fò yon moun ta konnen fi sa wi. Oh, mè wi. Paske se yon aksyonè li ye, nèg moun li vin pran nan Amerika la. Manmzèl rele Dayane pitit. Dayane. Men m sonje. Kòman w di m li rele? Dayane. Antouka, non an pa parèt enkoni pou mwen non. Wi, Dayane, Men kòm gen dwa gen plizyè Dayane, men m wè m gon Dayane lakay mwen an. On Dayane lakay ou? O wi. Kòman l fè? A. Kote w jwenn a Dayane sa a? Ebyen, se ti sè m nan. Ou konn ti sè m nan. Jora? Joane. Kot Joane jwenn a Dayane sa a? A m pa konnen, m tande l ap mache nan lari an, li rankontre a yon demwazèl, li mennen l lakay la. Dayane! Sa w di m la? Dayane p ap gen de Dayane non. Ou si? Oh oh! Linda mete Dayane deyò, p ap gen de Dayane cheri m. Dayane. Dayane w ap pale a, w ap di m k ap pran nèg moun nan, li menm ki anndan lakay mwen an? E Dayane menm wi li ye. Non, non, m poko kwè Vi. Fò w wè l a de zye pou di m konsa se Dayane. Ok, pa de pwoblèm. Fò w vin lakay lan. Demen si Dye ve m ap vin lakay ou a. Ebyen ok, m ap ret tann ou. Kòm li enpe fè ta, epi m te gen pou m te gen yon lòt randevou lè m fin jwenn avèk ou la. M ap pran randevou avè w demen si Dye ve pou m al wè si se pa Dayane. M ta renmen wè a ki zye Dayane ap gade m. Hey! Fi sa ou di m ki anndan lakay mwen an wi. Se Dayane, p ap lòt Dayane. Men, si nou ta pran Dayane sa nou met anndan lakay nou, men nou renmen, nou renmen bagay anmègde nou. Men nou pa konnen, se Joane. Dayane se yon grenn tik li ye wi. Mwen menm, m te gentan pale Joane, m di Joane konsa, ou jwenn moun nan nan lari, ou pa konn ki moun li ye. San m pa t menm konn istwa li, m wè l fin ta la, nou pa ka rete two ta deyò, ou konnen m kite yon bebe lakay lan. Ann ale, demen si Dye ve, m ap tann ou pou w vin wè si se Dayane ki lakay mwen. Mwen menm si se ta li menm monchè fò m ta goumen a Dayane. Mezanmi, oh, ou fè m sezi. Waw, bon m pa menm gen apeti pou m al manje anyen non la. M toujou la egzakteman sa ki fè m te di w, fè m te voye mesaj la ba ou a, paske si m pa t de resevwa w, mwen toujou di m te. Tankou, mwen vrèman, m pa konnen, m ap chache yon fason m esplike w kòman ke pou m te ka fè w plezi, pou m te ka mande w soti yon fwa ankò, pou m te ka just, ou konnen, se te yon plezi l t ap ye pou mwen, m te ka just envite w pou nou te ka fè yon ti soti ansanm, epi si sa pa t ap deranje w, sa w panse de sa? Ou tande m? M konnen m ap soti. M pa tande w byen, m pa tande w byen. Kisa w di a? Konsa, ou te ye menm m pa konn ale. Oh. So, lè w deyò a, fè m konnen m ap soti vin jwenn ou. Ah, bèl bagay. Bèl bagay. Anfèt, ebyen dakò, m ap sou ou la nan mwens ke 25 minit. So, m ap pral prepare m la, m ap vin pick up ou, ok? Ok, pa gen pwoblèm. Dakò, a toutalè, bye bye. Bye bye. Ah, yeah! Oh, oh, apa anyen malpwòpte la. Oh, apa jèn fi sa te la? Bon, kote w prale? Poukisa? Le maten lè w leve ou pa fè travay? M fè travay nan chanm mwen deja. Nan chanm ou sèlman? Kote m te fè ankò? Fò w siye la. Joanne pa t di m pou m siye la lè m leve non. Sa se Joanne pou ki di w sa? Bon, kote w prale menm? W abiye konsa? Ah, lè m ap soti m abiye. Bien sûr. Konsa m ye, m pa konnen si sa yon pwoblèm. Oh, ebyen ou vin kale m nan kay mwen la epi w di m. M pa vin kale w nan kay la, men pa ka tout sa m ap fè w ap poze m kesyon, w ap poze m kesyon. Ebyen m pa ka. Joanne ki te mennen m la, e Joanne gen eksplikasyon pou m bay. Men se pa Joanne w ap viv la, Joanne pa tèlman ret nan kay la, w ap viv avè m. W ap viv a Steph. Epi m te byen bezwen w wi. M te byen bezwen w. M gon bagay pou m di w wi. Kisa? Ou prè pou tande m? M ap tande w, apa m la. Lè w te vin la, m sonje w te di devan Joanne ke se kay yon zanmi w t ap viv, pa vre? Ya. Ok. Ou pa gen pèsonn bò isit lan. Men kontrèman mwen menm e pa sa m tande de ou, m tande ou gen fanmi bò isit lan. M pa konn sa w ap di a non. Bon, kòman fi sa w ap kale m nan kay mwen ebyen? M ap kale w, m jis di w m pa konn sa w ap di a. Ebyen m ap pale avè w, m pa konn sa, oh, m pa konprann ou non. Ebyen, just pa reponn. Non, m jis ap pale avè w, m poko menm fin pale avè w, w ap detaye sou mwen. Ebyen, pale Steph, pale, Steph pale. Oh, ebyen ou pap ka rete nan kay la la non, ou pap vin kale m nan kay mwen an. Ou pap vin kale m la non. M pap kale w non. W ap pale avè m reponn ou, m pap kale w. M just di w konsa ke sa w vle m fè yo, Joanne pa di pou m fè yo. Men ou gen fanmi bò isit la, sa fè w pa al lakay fanmi w? E Joanne ki fanmi m? Oh, Joanne ki fanmi w? Men m sonje Joanne e nan lari l te jwenn ou. M pa konnen manman m te fè yon lòt pitit fi, m pa konnen, ki rele Dayane. Lè Joanne vini m a pale a Joanne, tande Steph. Men ala je fi chèch papa. Oh oh. Hello? Hey, kòman w ye la? Mwen sou ou la, m prèske rive la. Ya, m gentan chita deyò a la, m ap pran ti van m ap tann ou wi. Oh, sou mwen la, men m ap vini, men m ap just pull up right now. Ou mèt soti, ou mèt vin sou mwen la, pou nenpòt lè la, m ap pull up. Oh, enben ok, pa gen pwoblèm. Cheri, gon bèl ti dlo lòt bò a la sou pon sa la, ou vle n al fè yon ti gade l? Yeah, pa gen pwoblèm. Dakò cheri. Fò m rele Johanne wi, m pap ka sipòte fi sa. Fò m rele Johanne. Chérie. Alo, Jojo? Wi, kòman ye ma chérie? Apa w pa janm antre cheri? Ah, m nan wout la m ap vini, ou konnen trafik blokis pran, men sa k fè sa epi ou konnen lapli ap tonbe tou. Ah cheri, M nan wout la m ap vini. Ah. Sa k pase menm? Sista, ou wè jèn fi ou te mete nan kay lan? Demwazèl sa, swa w pran l ou mete l deyò, ouswa mwen menm m ap mete l deyò pou ou. M pa ka si. Enben ok. Enben m ap tann ou kounya. Enben ok cheri. Men Johanne nan wout, lè Johanne vini, pou m pale a Johanne, pou n deside pou n konn sa n pral fè a fi sa nan kay la. Oh, Steph chérie. Jo. Kòman w ye la? Trè byen wi cheri, kòman jou travay la te ye? Ah, mwen fatige. Ah, ou pa bezwen di m. Sa k pase menm? Apa mwen, apa mwen w met yon fi la pou ki kale m. Oh, sa va, mon chéri. Oh! Demwazèl sa vrèman maledve wi. Diane. Talè a m ap pale a fi a la, e dèyè l mwen k prale. Oh, kòman e dèyè w ap pale avè l la pou e dèyè l ap vire l ale? Li leve l vire do l ale. Li meprize m kankou yon chen. Diane nan, Diane m konnen an. Menm Diane sa w konnen an. Da! Da! Ki Da sa? Rele fi a nan non l, Daya. Ah sista, ban m rele ti fi an non. Da! Wi? Vin balo cheri. Chemiz ou nice wi. Mèsi anpil cheri. Nou fèt nou bèl men nou vrèman briye anpil. Fèt la se vrèman kè kontan ou konprann. Yeah. Yeah, e men pye m ap fè mal ou konnen son talan nan pye m. Vin al fon ti chita, sa w panse? Ebyen, pa gen pwoblèm, ann al fè sa. Oh, nou te kanpe pou yon bon ti tan la wi cheri. Ya, epi pye m vrèman ap fè m mal. E pa ou sèlman, menm pye m t ap fè m mal la, m pa t vle di w sa, but pye m t ap fè m mal anpil la. M konprann. But anfèt, m vrèman apresye ti tan sa n ap spend tou ansanm la. Mwen vrèman rejwi l, ou konprann? Yeah, m konprann wi. Pase lè w lakay la, yon pakèt tristès epi. Ou konnen vye bagay kowona sa pil depi w ouvè televizyon se bagay sa yo yap pale retire tout fokis nan lavi w konprann. Ya men mwen menm tou m byen kontan vin la paske ou konnen vrèman vre lè w lakay la epi sitou e mwen menm pou kont mwen ki lakay la yon ti jan vrèman nwi. Yeah anfèt m pa ta renmen w rete pou kont ou se sak fè plis map fè tout sak posib ou bezwen m nan lavi w ou konprann yon bèl moun tankou w pa ka viv pou kont ou nan kay ou konprann. Yeah. Pandan w di sa, ou konnen nou pa tèlman, m fèk kwaze avè w, nou fè ti pale men m pa vrèman konnen w vre, m pa konnen kiyès ou ye. Yeah, anfèt, pòt kè m ouvri pou m di w tout bagay de mwen menm. Nenpòt sa w ta vle konnen, à votre plaisir. Feel free poze m nenpòt kesyon, konprann. Yeah. Kisa w vle konnen de mwen menm? Paske mwen menm la, mwen rankontre w premye fwa ou fè m ke santi ke fò ta di se yon moun ke m te deja rekonèt deja, ou konprann? Sa se fason jan kè m akeyi w, ou pa konprann? Ok, ok. Mwen. Ou pa gen madanm, ou pa gen mennaj? Ah, non. Pou le moman la, m pa gen. M pa gen okenn bagay konsa non. Ou sur? Paske m pa vle chita la avè w epi talè la yon moun vin la vin ban m kou non. Ah, se pa vre cheri. Men li pa t pa t ap, sa yon gwo risk li t ap ye, ou konprann? M pa t ap chwazi mete w nan yon risk konsa, ou konprann? Ok, ok. Epi ou twò classy pou yon bagay konsa. So. Yeah, nou toujou di sa. Se pa nou, an fèt, pou le moman la, se mwen menm avèk ou. Kisa w fè? Ou travay, w al lekòl, kisa w fè? Pou le moman la, m tèmine avèk lekòl mwen depi 2 zan de sila, m ap travay. Ok. Ki kote w ap travay? M ap travay pou yon konpayi ki non-profit organization, so, oh, ok. Nou volunteer yon pakèt tan, but yo peye w an retou pa kontribye lòt bagay. So, E ou menm w ap viv pou kont ou? W ap viv a moun? Yeah, pou kont mwen m ap viv, wi. Oh, ok, ok. Yeah. Ebyen, li bon. Yeah. E ou menm? Bon, m pa gen twòp kesyon m poze w. Au fur et à mesure nou soti oubyen w al lakay la, nou chita nou pale. And then m ap konnen plis de ou. Bonjour. Mwen byen. Kòman w pase jounen an menm? Trè byen, wi, gras a Dye. Kòman l ye? Sa k pase menm? Wi, nou anfòm, wi, ou konnen. Nou la. Steph, sa k pase menm? Nou ka fè yon ti pale. Wi Joanne, talè a m ap pale avèk Dayane, se wè m wè Dayane leve, li ban m bouda l. Epi, m ap pale avè l talè a, mwen di l konsa ke ou konn Vi. Wi, m zanmi m nan. M raple m de li, wi, m raple m de li, wi. Ya, Vi. Vi eksplike m ke Dayane sa nou gen la, li gen fanmi bò isit lan. Ah, e pa vre, m pa kwè. Li gon sè bò isit lan. Da ou gen sè bò isit. Ou twò nayif! Demwazèl la gen fanmi bò isit lan. Si l te gen sè l ta di m sa, Steph. Antouka cheri, pou bagay Vi di m de dam sa wè k la. Wè dam sa? Hum, si w pa pran prekosyon ansanm avè l, kòm mwen menm m gentan konn istwa l, men si w pa pran prekosyon ansanm avè l, mennaj ou atansyon, li ka pran nèg. Ah m pa kwè. Da, jan m wè Da ye la pou di m Da gen sè bò isi an. E pa vre non. E sa m ta di tou. Je fi sa chèch! Je fi sa chèch! Je fi sa chèch! Si nou pa met fi sa deyò nan kay la nap kriye. Mwen menm pap kriye non, ou menm kap kriye paske w nayif. Da, m pa wè tifi an fè nou anyen bò e kòm m pa la toutan, m pat janm wè Daya m pa ta ka kwè pou Da, pou tout sa w di la. Vi sa tou son tripotay li ye. Kòman w fè vi, kòman w fè Vi konnen? Antouka, dèfwa Vi konn bay tripotay vre men gen dèfwa l bay verite. Demwazèl sa ou wè la ki pa ka kraze yon grenn ze an. Se mennaj lòt demwazèl li t ap viv lan, bon zanmi l lan, sa k mete l deyò te rankontre l nan lari an, li pran wi. Vi al rankontre yo lan otèl, Vi fè foto l menm, Vi montre m foto a. Li fè sa menm, yo peye l pou sa, li tripotay twòp. An, ou di sa tripotay? Men tripotay, men jan m wè, m pa kwè, ou kwè se Da l wè vre? Da, ou wè, S on rizèz wi ki la. Sa Steph ap di a m pa okouran de yo. Ou kwè? Ou kwè nan li? Ou pa peye bil kounya rive nan pran mennaj moun bagay sa yo, m pa ka kwè bagay sa yo. Poutèt bil yo mete w deyò? Ou rizèz. Sa manje fè nan figi dam nan konsa. Non l rizèz. Oh! Antouka, ou gen pou tande tande. Si w pa veye, ou wè mennaj ou an, l ap pran l tou. Sonje m te di w sa tande sista. Ok, m wè l ap fin ta, nou la, nou gen yon bon ti tan la. M prale, m pral repoze. Yeah, m te byen enjoy ti tan nou fè a. Anfèt, nou te soti ansanm, donk fòk nou al ansanm, e pa vre? Of course, ansanm nou prale. So, m swete pou nou, m t ap renmen pou nou fè ti, pase ti tan konsa pi souvan, ou konprann? Yeah, pa gen pwoblèm non. Lè m gen tan, m ap fè w konnen epi donk nou ka toujou fè sa. Èske, yeah, pa gen pwoblèm, à votre plaisir. Aswè a la, ou konn nimewo telefòn mwen, ou ka rele m nenpòt lè, a nenpòt lè m ap resevwa apèl ou, konprann? Yeah, pa gen pwoblèm. Enben, fin ale non. Paske m ta renmen konn plis de ou menm, epi kè m, fòk kè m ouvri pou m konnen tout bagay, ou konprann? Yeah. Yeah, chérie. Sonje m te di w sa tande, li gen pou l pran mennaj ou. Sa sista, m pa kwè sa. Ou twò nayif. M pa kwè sa. Ou twò nayif tifi sa. La vin fè ti chita vin pale avè m, chita tou prè. Sa sista m ap di yo, e vre? E pa vre non Joana. E pa vre ditou. Men kote l jwenn a bagay sa yo M pa konnen, li di Vic di l, m pa okouran de sa l ap di yo. M pa konnen. Ou pa konn Vi an? Non. Sof ke afè de sè l di an, m te gon sè m ki te konn ede m lontan, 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 li pa t janm vle ede m ankò, petèt se pa t lakay li m te desann lè m ap vin isi an. E pa bò isi an l ap viv, m pa konnen sa l ap di an. L ap viv Etazini men li pa nan zòn sa, m pa konnen sa. M pa konnen sa l ap di a. Depi lè m vin la li pa menm, li pa renmen m, li pa vle, ou konprann, li pa vle kolabore avè m, e sa k fè l ap di tout sa l ap di yo, m pa konn anyen. Li just pa vle, li vle w mete m deyò, e poutèt sa, e si w mete m deyò, m pa konn okenn kote m prale nan lari an, m pral dòmi. Paske m pa kwè Steph ta jis rete yon sèl jou l pa vle wè w, l ap bay tout bagay sa yo sou. Bon, ou pa wè depi premye jou m vin la, lè w di pou l salye m nan, l pa menm vle lonje men l ban mwen menm. Li rayi m depi lè m fèk vin la, m pa konn sa m gen avè l. Antoulèka m konnen Steph pès vre, men m ap pale avè l. Ok. M konnen w sot travay, men al mete bagay yo la pou m nan chanm nan. Wi, silvouplè, cheri. M ap met sandal la la. Wi, mèsi, mèsi anpil. Ey m travè a Steph sa mezanmi gadon Steph. Lè vi vi ki bay pawòl la vi. E pa de moun non vi. Vi sa twò kou la. Jo, Wi menm la wi. M panse wap dòmi wi. Non, m te fon ti chita la toujou. Konnen m tap panse de tout bagay sa wap bagay sa ou sot di ou sot lage sou mwen la pandan m sot travay la. Antouka kòm ou pa kwè m, m pa konn kòman pou m fè w kwè m, men nou gen pou ou gen pou wè bout fi sa la wi bò isit la. Antouka Steph, ou konnen fi an fèk vin bò isi an nou pa gen okenn prèv vre ke l te sèl bò isi an oubyen l pran mari moun. Ann jis, you know. Kòm mwen di w Jo, menm lè nou konnen Vi renmen pale, li toujou nan tout afè moun bò isit lan, but li di nou sa l di an e verite, ou konnen l pa konn bay manti. Men m kwè nan Vi wi, m kwè nan Vi. M konnen w kwè nan Vi, epi w se sè m tou, m respekte w, but ou konnen fò w bay fi an yon ti respè tou. Ou wè dam nan, li rizèz. Paske ou wè jan l te ye dousman la, e pa konsa l te ye avè m la. Li te prèske pou l bat mwen wi. Anben n ap gade toujou sè m. Li menm atò di m pa ka mete l deyò. Ta rive jis di w pa ka mete l deyò bon w rete la. Enben kòm ou pa kwè m, ou di m ann poze, m ap poze m. Anben ok sista. Men ou gen pou wè. Ou gen pou wè Dayane sa. Dayane sa e pa tout li ki la non. Sonje m te di w sa. Sèm. Sista fon ti koze mwen, m ap antre la. Enben pou tèt ou menm m ap poze l. Enben ok mèsi cheri. Enben ok. Al benyen nou. Wi m pral fè sa la. Ok. Antouka kòm mwen Joane nayif, li pran pòz li pa konprann anyen e fi sa li pran pòz ti sen l devan Joane se vi pou m fè vin la. Se vi, se vi pou m fè vin la. Antouka m ap dechouke manzè la. Mwen pran kèk bagay pou baby la. Ebyen Steph, m te bezwen yon kotex. Pandan m pa fè ti pase deyò a la nan. Ebyen ok, al degaje w mwen m ap pran bagay la pou bebe w. Bon. M pa gen lajan m pa ka achte pou bay. Dayane? Dayane, se pa ou menm?